Mesye dam, bonjou. Jodi a se lendi 25 jen 2024. Nou twouve n nan lokal kolèj Notre Dame de Lourdes nan kad lansman seyans de fòmasyon antrenè Nòdwès yo ke Lig Foutbòl Port-de-Paix a li menm li lanse 3 jou de fòmasyon pou antrenè espesyalman ki pral patisipe nan twazyèm edisyon Lig Foutbòl Pòdpè a. N ap raple w ke fòmasyon sa a se Jean Belin Hyppolite ki se konseye teknik depatmantal Nòdwès epi Thélisma Pierre Noël ki se kapitèn abit yo nan vil Pòdpè, espesyalman depatman Nòdwès ki ap anime seyans de fòmasyon sa k ap dire 3 jou sou lwa jwèt la pou ede antrenè yo, yo menm, pou yo kapab byen antrene poulen yo pandan peryòd twazyèm edisyon Lig Foutbòl Port-de-Paix a. Ann swiv avèk medya tout kote kòman anbyans lan te ye avèk Pierre Noël Thélisma epi Jean Berlin Hyppolite ki te nan mikwo medya tout kote. Pa egzanp, yon teren foutbòl se ansanm piblik la, ni jwè yo, ni ofisyèl ekip yo. Tout ansanm nan li rele teren. Men kote jwè yo ap jwe a, sa vle di 22 aktè yo ki sou teren an, kòman l rele? Li rele sifas de je. Si m pa di sifas de je, mwen ka di espas de je. Si m di espas de je an kreyòl, li bon. Men si m di surface de jeu an fransè, se bon. Menm jan tou, ou ka ta di sifas la, ou ka di se sifas, ou ekri l an kreyòl, sifas. Ok? Donk, olye m te di de je, kisa m ka di? M ka di espas jwèt la. Ok? M ka di jwèt la oubyen sifas jwèt la. Avèk nou, Jean Berlin Hyppolite, ki se konseye teknik depatman Nòdwès la, e nan kad seminè de fòmasyon pou antrenè yo k ap dire 3 jou ke Lig Foutbòl Port-de-Paix a li menm l ap òganize avèk ou menm ki se konseye teknik Nòdwès la epi Thélisma Jean Noël ki se kapitèn abit yo. Jodi an seminè la li menm li demare. E antanke konseye teknik, kòman w wè demaraj seminè sa a? Bon, pou mwen menm, se yon plezi ye pou mwen paske m te gen chita anpil pou pale avèk komisyon lig la. Avan yo kòmanse konpetisyon, fòk nou te fè yon staj de fòmasyon, sitou pou antrenè ki pral patisipe nan konpetisyon yo. Paske pou nou ka bay wòl antrenè yo e sikolojikman ki fason pou yo dirije ekip yo. Lè ekip yo sou espas de je a tou, pa egzanp, si y ap al jwe sou teren Pak a lanmò ki yon dimansyon 205 pa 68, fòk yo konnen ki jan pou yo mete ekip la kanpe, avèk ki sistèm, ki stil de je pou yo mete jwe. E plizyè chanpyona fèt deja e pa t genyen fòmasyon pou antrenè yo nan sans sa. Èske se yon karans antrenè nan diferan chanpyona ki fèt deja yo? Èske n santi antrenè k ap kotche yo, yo manke fòme ki fè nou vini avèk seminè de fòmasyon sa a pou pwochen konpetisyon an ki se Entèzòn nan twazyèm edisyon an, pou yo kapab pi reprezante ekip yo? Wi, sa se yon bèl kesyon w poze la. Poukisa m di w sa? Paske si w ap fè yon entèzòn, se tout komin yo e seksyon ki ka dwe patisipe. Nou ka gen 2, 3, 4 isi ki fòme, men moun sitou ki soti nan seksyon nan lòt komin yo, gen nan yo ki pa fòme, men se isi y ap vin jwe, y ap vin jwe konpetisyon, men fòk yo prepare tou pou yo vin jwenn an fas dè antrenè ki fòme deja. E deja, konpetisyon an, jan w sot di l la, l ap fèt avèk dè ekip ki soti nan seksyon kominal, nan lòt komin yo sou depatman an. Èske seminè sa a genyen dè antrenè ki soti nan lòt komin sou depatman an k ap patisipe ladan l? Wi, genyen dè antrenè, wi, genyen antrenè Bochan, genyen lòt kote yo, paske sa se objektif nou sa. Avèk lig la te chita ansanm avè m, fò de avan nou kòmanse konpetisyon yo, fò de nou te fè yon seyans de fòmasyon pou abit yo. Se pou antrenè, paske antrenè ki wòl li, fò de li konnen 17 lwa yo, e fò de li gen sikolojikman, fò de se li menm k ap dirije gwoup la. Si l fè yon dezòd, se gwoup ekip la l ap kraze. Men fò li konnen wòl li tou, ki wòl antrenè a, epi pou jwè a respekte antrenè a. M panse konpetisyon an pral demare sou pe, seminè sa ap dire tou senpleman 3 jou. Èske aprè seminè sa a, lig la avèk ou menm ki se konseye teknik depatmantal la, gen lòt fòmasyon k ap vini ankò pou antrenè yo? Bon, pou mwen menm, akoz de mank de tan tou, nou ta dwe kòmanse seminè a depi on mwa avan konpetisyon an, pou nou te mache nan tout zòn yo, pou nou ta wè kijan mesye yo ap travay, kijan y ap fè seyans de preparasyon sou teren. Dabò, kote nan zòn y ap evolye a. Sa sèlman p ap sifi pou yo. Pa egzanp, nou oblije kontinye avèk, pou konnen chanpyona se yon chanpyona ki long, menm si nan mitan premye tou, dezyèm tou, twazyèm tou, nou oblije n ap kontinye avèk seminè a pou yo. On mesaj pou tout fanatik foutbòl k ap swiv ou la, Jean Bellay. Bon, mwen menm yon mesaj m ta renmen mande, se pou mesye yo, sitou nou bezwen de kad. Nou bezwen de kad paske m wè mesye ap fè balon mate, men fòk de yo fòme tout moun yo o pwen de vi de tout kategori, ni dirijan, ni antrenè, ni staff teknik lan k ap travay nan ekip la, ni preparatè fizik la tou k ap travay. Mwen m konnen, sitou ou konnen, sitou nan foutbòl, se antrenè ki fè tout. Paske yo toujou di w, des Haïtiens, gen Ayisyen, yo gen anpil konesans. Se yon staff li ta dwe ye. Men, se li menm ki antrenè prensipal, li preparatè fizik, li antrenè gadyen, men li pa ta dwe konsa. Men, piske yo konnen peyi nou an se konsa li ye, nou oblije paske y ap jwe yon konpetisyon entèzòn, ki pa yon bagay ki genyen tèlman ou konnen foutbòl la se yon bagay ki koute anpil. Men nou oblije ap prepare mesye yo pou yo ka bay yon bèl konpetisyon entèzòn. Mèsi bokou Jean Bellay Hyppolite. Mèsi anpil.